Nan lè sa, nou salye tout zanmi YouTube, Facebook, se zanmi w Chamison, le vrai Haïtien ki antre lakay ou. Nou vle fè yon ti pale avèk ou jodi a, pou nou enfòme w. Ou menm ki Ayiti, rèv ou se vini Brezil, ou bezwen etidye Brezil. E ou menm tou ki isit, ki bezwen etidye Brezil. M vle fè yon ti pale avèk ou jodi a pou m di w kòman sa fasil, kòman li pa difisil. Il suffit sèlman ou gen volonte, ou gen detèminasyon, ou kapab. Ou ka fè l. Sa pa difisil ditou. M ap esplike w tout pwosesis yo. Ou ka fè tout bagay lè w vin isi, tout demach yo. E se si ou ka pa jwenn yon moun pou ba w enfòmasyon. Men ou menm w ap ka fè tout bagay. Se zanmi w Chamison, le vrai Haïtien. Si toutfwa ou potko abòne a chanèl la, Abòne avè l, yon fason pou sipòte zanmi w. Se yon fason, ebyen, donk pou ede nou avanse ak chanèl la. Ou ka kite yon kòmantè, ou ka pataje l ak zanmi w. Ann avanse. M pa chwazi jodi a fè yon videyo pou m pale mwayen ou ka vini isi. Donk, paske sa se yon bagay m konnen gen anpil, e m wè gen anpil jèn ayisyen isi ki fè de videyo k ap esplike mwayen ou ka antre isi. Sof sa m genyen, m ka fè yon videyo pou m pale fason ou ka evite pou pa pran nan malveyan ayisyen ki isi, ki ap kase kou ayisyen prèske pran sa yo genyen lè yo bezwen vin isi, nan raketè, fè yo peye yon pakèt kòb. M panse la m te ka pale, men se pa sa m vle di aswè a. Sa m vle di avèk ou jodi a, si ou bezwen vini ou Ayiti, vin Brezil, rèv ou se etidye, pa eseye kraze tèt ou. Ayiti, m kwè menm leta Ayiti pa orijinal paske nou gen yon leta, se yon leta kopi li ye. Paske m konnen fòk w al fè demach pou legalize tout dokiman w, non pa fè tout radòt sa. Non, diplòm mwen te nan men m, m pral legalize l, m pral, ou pa bezwen fè sa. Jodi a Chamison di w, si w rèv ou se vin etidye Brezil, ou pa bezwen legalize anyen ditou. E Chamison di w, si rèv ou se vin etidye Brezil, ou bezwen sèlman pran diplòm ou. Depi diplòm ou nan men w, ou vin avè l. Paske kesyon de legalize a, peyi serye pa konnen l. Yo pa konnen l. Sa rive, sa ka rive, gon sa w bezwen, sa depan. Men dèfwa tou, li gendwa pa menm obligasyon, paske leta k ba ou l. Ou pa bezwen legalize anyen. Si w Ayiti w ap vin Brezil, pa bliye diplòm ou. Pran diplòm ou. Men gon bagay ki vrèman, vrèman enpòtan, relve de nòt la. Dakò? Si w Ayiti, w ap vin isi, rèv ou se etidye isi, non sèlman fò w pran diplòm ou, men si toutfwa w pran relve de nòt la, l ap enpòtan anpil pou ou. E sa ka rive dèfwa ou konn gen diplòm nan ou pa gen relve de nòt la. Relve de nòt la trè fasil. M pa di raketè ou ka fè, ou ka kreye yon fason w genyen l, men vin avè l. Men ou pa bezwen anyen de an tèm de legalizasyon. Lè ou vin isi, kisa w fè? Oubyen ou menm tou ki isi deja. Premye sa w pral genyen, ou prale nan yon, kòmsi peyi serye yo fè sa yon fason. Pase ou gen dwa difisil pou ale nan ministè de ledikasyon nasyonal isi. Men ministè edikasyon yo isi, yo toujou gen reprezantan yo nan site oubyen nan vil kote ou ye a. Y ap gen reprezantan yo. Difisil pou ta nan yon vil pou pa jwenn reprezantan ministè de ledikasyon. Ou ap ale nan ministè de ledikasyon, nan reprezantan, kote gen reprezantan an. Ou pral eksplike koz ou a. Ou te tèmine Ayiti, donk ou bezwen antre nan inivèsite. Pa bliye, e sa vle di, si w pa ale konsa pou di se nan inivèsite ou bezwen, defwa, koz ou pa pale pòtigè ou pa ka di l, ou ka sezi wè, donk yo ba w yon dokiman ki pa lye a sa w bezwen an. Y ap mande w pou prezante yo diplòm ou, y ap mande w pou ba yo adrès ou. E pa bann bagay y ap mande w. Pa gen anyen k difisil y ap mande w, mon ami, tout bagay fasil, ou p ap peye yon goud. Yon pwosesis ki pran anviwon yon mwa. Se yon bagay ki trè trè rapid. Ou pa bezwen nan rakete, paske Ayisyen, Ayisyen rakete pa mande w, non. Se pa sèlman vil kote m ye a, paske mwen menm mwen nan estad, nan, Ayisyen m t ap di depatman, nan estado São Paulo, nan yon vil ki se Jundiaí, konsa m te fè tout pwosesis mwen, mwen menm mwen fè l, men mwen, m kab di sa m tèmine deja, mwen fè, mwen etidye relasyon entènasyonal. Donk, w ap ale la a, w ap fè sa. Lè ou rive, y ap mande w dokiman w, CPF, se bagay trè fasil. Sof sa yo mande w, ou te ka di k difisil, ki trè trè fasil isi. Fòk ou bay nan papye kay la, kòmsi yon papye ki gen non w ladan l. Nan kay ou rete a, si toutfwa ou pa gen non w nan papye, moun ou ret avè l la, se li menm ki gen non w nan kontra, y ap voye w nan katolyo, katolyo ap sèlman kote ki gen non w ki di w abite la, yo met yon ti so sou li, tap tap, ou pa peye yon goud. Yo si w peye yon ti kras, se bagay tou piti. W ap sèlman nan katolyo tou gen dokiman sa. Epi lè ou rive, yo pran dokiman w nan yon entèval Li ka yon mwa, li ka mwen de yon mwa. Sa depann de fason ou montre ke ou nesesite ou bezwen dokiman sa. 1, dezyèmman, ann avanse. Kounye a, sa pral depann de disiplin ou bezwen etidye a. Ou gen dwa pa gen kòb. Paske isi la majorite jèn k ap etidye isi, gouvèneman peye etid yo pou yo. Lè m di peye a, yo menm y ap peye lè yo tèmine. Men gouvèneman an finansye etid yo pou yo. Mwen menm m te nan inivèsite, m peye pli chè ke tout timoun. 80 pousan de timoun pa peye non. 70 pousan a 80 pa peye. Paske yo peye e leta k finanse l pou yo. Yon ti kras bagay yo peye e lè yo tèmine yo pa peye. Men m te etranje donk se bagay diferan. Paske se pa Ayiti li ye se yon lòt bagay. Kounye a, koz kounye a la pou fasilite w antre inivèsite a, ou gon grenn bagay ou pral fè. Gen sa yo rele vestibulal. Ayiti nou rele sa konkou. Men vestibulal, m pral di w yon grenn bagay, ou pral di m non, m pap pase, Chamison, difisil, m pap pase. Pa bliye, si w bezwen konn tout enfòmasyon, asiste videyo sa jiska la fen, w ap konn tout sa pou fè. Lè w al nan vestibulal isi, e m ap di w sa, kòman mwen menm m te ale ladan l tou, paske menm pwoblèm ou gen se li m gen, gen anpil jèn ayisyen ki isi, Chans pou yo, yo tèmine isi, yo fè klas, dènye klas isi a ki rele ensino médio yo fè isi. Ayisyen sa yo gen plis posiblite ke nou menm ki tèmine Ayiti. Paske yo gentan gon ti konpreyansyon de sistèm nan. E konkou yo prale a tou, yo gon, yo, omwen yo gon ti preparasyon plis ke nou menm. Mwen menm, m kapab nan menm sitiyasyon avèk ou, ki apèn sot Ayiti, rèv ou se etidye. Men m ap esplike w kòman l te pou mwen. Ou pral enskri nan vestibulè sa, nan konkou sa, w ap leve w al konpoze. Dèfwa, m raple m lè m t ale a, se swa te gen 27 kesyon ou 35 kesyon. Memwa m, si memwa m pa echape. 25 ou 37 kesyon. La majorite kesyon yo, mwen kwè se de kesyon de Relativ. Non, altènativ w ap fè. Kesyon objektiv. Se chwazi ou chwazi repons yo tou la. Se pa yon kesyon relativ ke ou pral panse pou, non, pou ekri, non. Repons yo tou la ou chwazi. Se choute ou choute. Anpil kesyon. Mwen kwè ke ka gen 2 ou 3 ki se disètativ. E li ka yon sèl tou, sa depan. Sa depan, li ka yon sèl tou. Kesyon sa se chwazi ou chwazi repons yo tou la. M pral di w avantaj ou genyen, se an nèspa de konkou a. Men lè w ap ranpli, w ap fè enskripsyon, w ap ranpli, fòk ou bay koulè w, si w se nwa, si w se plen, tout sa. M pral di w yon grenn avantaj ou genyen, menm si w ap sot Ayiti, menm si w, m pral di w pi gwo avantaj ou genyen. Koz ou se nwa, ou gon grenn avantaj. Ou gentan gen 50 pousan on ti nòt. Yo di 50 pousan, li pa tout 50 pousan vre non, men ou gon on posiblite. Li difisil, wè lè yo di ou pa pase, se kòmsi ou prèske pa fè anyen menm. Paske gon posiblite pou nwa. Poukisa genyen l? Paske isi nwa yo prèske pa renmen al nan inivèsite. Paske yo tou met nan tèt yo, paske li sa vre, e fò w konnen sistèm rasis la li yon bagay ki sistematize, yo tou met nan tèt yo menm si yo etidye yo ka gen difikilte pou yo jwenn djòb. Sa fè l difisil pou nwa yo al nan inivèsite. E ou ka sezi wè w nan sal de klas, ou se sèl grenn nwa, oubyen ou ka jwenn lòt ti de. Le pli souvan ou ka jwenn yon fi parèy ou ki avèk ou si w se gason. Men w ka sezi wè w nan sal la, se nèg nwè, se sèl ou menm ki nèg nwa. Sa ka rive. Paske mwen menm nan inivèsite m te kòmanse m fè 1 an edmi, m te vin fè transferans, se sèl mwen menm ti nèg Desalin nan ki te nwa anndan. Se sèl mwen menm ki nwa anndan. Pa gen yon grenn ditou ditou, menm fi pa t gen ditou. E nan dezyèm nan m te vin jwenn, e m te vin jwenn yon zanmi m tou ki soti an Afrik, nan Mozanbik. Donk nou te vrèman atache nan dezyèm nan. Ann avanse. Enben, avantaj sa w genyen, depi se nwa ou ye, ou gentan gen yon pousantaj pou w pase konkou sa. Pase leta tou mete yon posiblite, pase yo konnen nwa yo, pou yo ankouraje nwa yo al nan inivèsite. Lè ou fin pase konkou sa, ou ka wè ou fè 50 pousan, 60 pousan, lè sa omwen w ap ka peye inivèsite a. Poukisa m di sa? Paske lè ou fè rechèch yo sou Google, paske se la m te fè rechèch, mwen menm m pa t gen moun ditou pou ban mwen enfòmasyon. Chans ou gen pou asiste videyo sa, mwen m pa t jwenn yon videyo konsa m asiste. W ap jwenn yon seri de pri ou pa ka peye, ki vrèman egzajere. Men lè w al nan konkou sa w tande ou pase a 60 pousan, 50 pousan, yo desann pri a pou ou. Sa pral depann de disiplin ou pran. Ou ka peye l 600 riyas, ou ka peye l 500 riyas menm. Ou ka peye l 700 riyas. Men l ka 500, l ka 600. E se si l ka 600 ou menm tou si w gen dyalòg, si w gen pawòl sou men w, w ale nan direksyon an, pale, negosye, negosye, yo ba w yon ti, yon ti desann. Men pa m nan mwen menm, donk se te vrèman difisil. Te rete nan 800, 800, men kòm avanse, m te vin nan 700, men se 800 pa mwa. Se pa mwa ou peye inivèsite isi. Sa se konsa pou kapab ale nan vestibule la. Ou pral di m ou pap konnen, ou pap ka pase. Pa bliye m di w gentan gon pousantaj ke w ap reyisi. Sa se sa ou met tann ou. Men chans ou genyen. Kòm majorite kesyon se choute, fèmen je w lè w ap choute, di Desalin oo, epi w ap vrèman choute. Non, pa sa vrèman non. Kwè nan Dye paske si w se kretyen, donk kwè avèk Dye. Men menm si w pa kretyen, Dye nan gras li, li pa konsa, li beni tout moun. Avèk Dye, depi w ale w ap reyisi. Nan premye konkou m ale m fè premye vestibule la, m pa, m rive m pa konn anyen ditou. M pa reponn, bon m reponn tout kesyon m chwazi. M prèske pa fè anyen ditou. Depi m sòti, m tou sòti, m di a, bon, kòm m te peye bis m vin la, donk m pa vin fè anyen. Paske m santi m pa fè anyen. Paske m pa konn, m pa t lekòl nan peyi a. M pa gen anpil tan. M pa al nan kou pòtigè. Pandan m ap pale avèk ou la, m pa janm al nan kou pòtigè. Sèlman m aprann pòtigè nan YouTube. E m gen liv tou, m fè anpil lekti. E premye sa m te vin gen, m tande anpil mizik brezilyen, m vin te tande pòtigè byen avan ke m pale. Donk, epi m degaje m. Ebyen, premye konkou m ale m pa fè anyen ditou. Nan dezyèm konkou mwen ale, mwen jwenn 3 kesyon. Pa bliye m te di w, si memwa m pa fè defo se te 27 ou 35 kesyon, m jwenn 3 sèlman m konnen nan chwazi yo. M fin pran 3 sa m depi nan gade, m wè se kesyon jeneral, m di ah m konn sa yo, m pran sa yo pap pap. Rès yo m fach, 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 m pa konn sa m ap pran, mon ami. M sèlman fèmen je m, pa. Mwen rete m gade fèy la, m ap panse bon, m pa gen chans, paske jan l ye w pa ka pran poul. Se jan moun yo jis la, e pa kesyon pran poul la, e naje pou sòti. E se, w ap sezi wè sa k pi dwòl la, moun ki chanm kote a nou pa gen menm egzamen. Li vin konpoze pou lamedsin, egzamen lan diferan. Li si pou sikoloji, li diferan. Ou menm ou ka vini, ta vini pou syans ekonomi, ou menm ou vini pou administrasyon. Kòmsi moun ki bò kote w la, mon ami, nou ka pa gen anyen ki wè nan egzamen yo naje pou sòti. Ebyen nan dezyèm nan, sa k ta pral bon pou mwen, mwen wè 3 kesyon mwen reponn. Men gon grenn bagay yo met anpil aksan. Mon ami, menm si w ap ekri pòtigè mawon, ekri disètasyon an. Pase yo gentan wè nan fòmilè ke w ranpli a, nasyonalite, ta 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 ta, sa vle, bon m pa vle di se ayisyèn, ayisyèn, etranje. Yo konnen ke gon se ansanm de bagay istwa peyi, yo pa konn istwa peyi isi. Pase nan konkou yo, yo pale anpil bagay de istwa peyi isi a. Disètasyon an, mon ami. Lè m fin reponn 3 kesyon mwen nan disètasyon an, kòm la kilti afrikèn vrèman, m kapab di, ap evolye nan Rio de Janeiro, isi, yon lòt eta, Ayiti, m t ap di yon depateman, yo di mwen pou mwen ekri yon lèt. Se kòmsi m ap voye yon lèt nan palman an pou m mande pou chanm lan vote yon lwa oubyen regade sitiyasyon sa. Mon ami, mwen menm ki se anndan m rele politik, oh, pa vre non, pa vre non, pa vre, e pa sa m ta di. Politik, non, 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 m pa politisyen, m pa renmen politik. Men m pa rayi politik tou paske sa n ap fè la se yon politik n ap fè. Mwen te vrèman renmen tèm nan. Mwen tèlman ekri, kantite yo di n ekri a, mwen depase l. Men lè m di w sa, gen pòtigè mawon tou wi. Gen anpil pòtigè mawon. Lè m di w pòtigè mawon an, kòman l mawon? M ap di w kòman pòtigè a dous, kòman l mawon. Gen vèb m ekri, m pa ka ekri l nan tan m ta sipoze ekri l la. Y ap konprann sa m vle di, sof tan k pwoblèm. M ekri vèb la, men tan m konjige vèb la, e pa nan tan sa m te dwe konjige l. Bon, menm brezilyen gen pwoblèm sa, ale wè pou menm. Sa fè m ka di w gen anpil pòtigè mawon. M ekri pòtigè mawon, m ekri pòtigè dous, mon ami. Lè m ap sòti, m di, waw, m fè yon disètasyon. Si se te an fransè, menm ke fransè t ap toujou chaje fot tou, paske m pa fèt an Lafrans, se Ayiti m fèt. Men si se an fransè, deyò a, m t ap bwè yon dlo avèk yon souri, m t ap di m pase. Paske menm si t ap chaje fot gramatikal, paske m pa fèt Lafrans, m pa fèt nan peyi, paske kreyòl m pale Ayiti, men fransè m t ap plis ou mwen. Men kòm se pòtigè, m di, a, jodi a m fè yon bagay. Premye a m pa t fè, men jodi a m fè yon bagay. Epi, lè lè a rive yon bon lè konsa, m ret konsa, m resevwa yon mesaj sou imèl mwen, yo di m, mwen pase. Lè yo di mwen pase, mwen fè anpil demach m pa t ka jwenn inivèsite pou m te ki gen disiplin nan paske relasyon entènasyonal sa, nou kapab di diplomasi, men relasyon entènasyonal, se pa nenpòt inivèsite ou jwenn li. M fè anpil pakou nan vil m rete a m pa ka jwenn li. M ale nan yon lòt vil, m al chèche kay, mwen enskri, m fè transferans yon lòt kote jiskaske mwen jwenn li. Sa pral depann de disiplin ou chwazi pran, li pa twò difisil konsa ou jwenn li kote ou ye a. Men sa ki enpòtan, mwen gen pou m di w sa, se metòd yo itilize anndan inivèsite a. Mon ami, sa tèlman fasil. Afè kesyon ou pral di m lang pa lang ou p ap pase a, pa gen sa ditou. Pase ti ayisyen an, mon ami, se yon, e ou pa yon zewo non, se yon ewo. Pase metòd yo fè egzamen isi, m ap di w sa, kòman metòd la ye. M p ap twò kenbe w men m ap di w sa, men pa bliye. Mete may sou ou, si wi, si w te gen rèv la, m swete w ekri m. Ou ka ekri anba kòmantè oubyen mande m kontak mwen. Si w bezwen m prive, ekri nan kòmantè a, chèche kontak mwen prive pou n pale. Metòd yo fè egzamen yo pa kapab pase. Mon ami, egzamen isi jan yo fè l. M kapab di gen de, kòm m te kapab di, yo fè l an de tan. NIP 1, NIP 2. Nan premye egzamen an, ou gen yon kantite nòt pou fè. Se menm jan lise Ayiti fonksyone gen yon mwayèn jeneral. E konsa l fonksyone mon ami. Tèlman bagay la fasil. E konsa inivèsite isi fonksyone. Nan lise a gen yon mwayèn jeneral. Menm si w te fè 4 nan premye a, si w nan dezyèm egzamen an fon mwayèn, ou tou sòti tèt ou. Konsa l fonksyone isit mon ami. E isit sa k pi bèl la, si w gon jou lè egzamen w pa t ka ale, y ap refè l pou ou. Ou santi w pa prepare ase, ou pèdi jou a. Y ap refè egzamen an pou ou, ou p ap peye kòb mon ami. E sa li isi mon ami, e se sa li papa. Gon kesyon de soubi. Ou pa pase nan 2 pati sa yo, ou peye yon ti kras kòb, ou al nan soubi. E sa depan de inivèsite a ou ka al nan soubi a tou ou pa peye. Kòmsi ou refè egzamen ankò. Ou pase ou tou sòti tèt ou. E se si ou pa pase kounye a ou pral nan ou pral nan kesyon pran yon bagay ki rele DPT, kounye a ou pral fè egzamen sa de nouvo, ou pral peye yon bon ti kòb. W ap peye yon bon ti kòb. Men ti ayisyen w ap gentan sòti tèt ou. Mwen menm, malerezman, m te pran 2 kou konsa. M gen 2 egzamen m pa t pase, m te al refè, m te peye yon bon ti kòb. Men mon ami se trè fasil. Metòd egzamen yo mon ami, epi mon ami egzamen isit, majorite se chwazi l ye. E jan ti ayisyen, jan m konn ti ayisyen gon fason nou ye, se chwazi l ye mon ami, se chwazi papa ou chwazi. W ap sòti. Ou menm ki isi bezwen inivèsite, trè fasil. Estrateji pou tradwi dokiman, ou ka kontakte m. Ou ka swiv videyo a e nan jou yo m ap pale w kisa w dwe fè pou tradwi dokiman yo. Dokiman pou tradwi yo li pa twò difisil. Se zanmi w Chamison, le vrai haïtien, rete branche.